Bonjou tout moun, m espere ke nou trè byen. Nou retwouve n jodi a pou leson nimewo 6 la. Nan leson jodi a, nou pral aprann kòman nou kapab itilize yon stil de trading. Pou itilize yon stil de trading, genyen 3 faktè ki trè enpòtan pou nou. Se tan, si se pèsonalite e apwòch. Atravè 3 faktè sa yo, ou kapab itilize youn nan 3 stil de trading sa yo. Nan 3 stil de trading nan ki se swing trading, ki se day trading, ki se scalping. Alò, kisa yon stil, yon swing trading li menm li ye? Yon swing trading se yon fòm komès ki pèmèt nou trade sou gwo inite de tan. Atravè swing trading, sa pèmèt ke ou pase mwens tan devan ekran, la ou kapab fikse yon objektif, ou mete yon alèt, nòmalman, jan ke m te moutre w lòske w ap itilize TradingView, mete yon alèt, lòske w mete alèt la, ebyen, ou resevwa notifikasyon an, ou jis vin pran pozisyon an. Pozisyon ke ou menm ou pran, li kapab dire plizyè jou, poukwa pa menm plizyè semèn. Lòske ou fè swing trading, ou pase mwens tan devan ekran, men pozisyon lan li menm li dire plizyè jou. Lè w debite nan swing trading, sa petèt arive nan lannwit, mache w la li menm li korije. Li korije avan ke li menm li ale atenn objektif li a. Men swing trading li menm, se plis libète de tan, ou pase mwens tan devan ekran, ou gen plis tan pou ke ou menm ou regle lòt aktivite ki se avantaj. E lòske ou menm ou ap fè yon pwofi, ou fè yon bon pwofi, ou gen dwa riske 1% de kapital ou pandan yon semèn pou ou menm ou ganye 3, 4%, menm 5%. Dezyèm fòm trading ki gen an ki se day trading. Day trading se yon fòm komès ki enplike nou echanje sou kou tèm. Lòske ou menm ou fè day trading, w ap echanje sou kou tèm. Pa egzanp, w ap pran inite de tan 15 minit, 30 minit, 1 è de tan. Men, nan day trading, li mande pou ke ou menm ou pase plis tan devan ekran. Se leve byen bonè, men 3 zè di maten, ou pozisyone sou mache a avan ke ou menm ou al dòmi, ou fèmen pozisyon an. Se sa k fè yo di w, lòske ou pran pozisyon, ou pran echanj an swing trading, pozisyon lan li menm li pa dwe depase plis ke yon jou. Sa vle di se antre nan jounen an, fèmen pozisyon an nan menm jounen an menm. Sa se pou day trading. Enkonvenyan ki genyen nan day trading, li pèmèt ke ou pase plis tan devan ekran pou w ap swiv mache a. Lòske ou menm ou fè day trading. Avantaj tou ki genyen nan day trading, ou peye mwens frè, paske lòske ou fè swing trading, lòske trade ou a li menm li dòmi, li pase plizyè jou, yo gon kantite frè yo pran sou ou nan komisyon ke ou fè a. Men, lè ou fè swing trading, ou gen plis libète de tan tou. Lè w ap fè yon pwofi, ou fè yon pwofi ki se yon pwofi, si w ap fè 2%, 3%, 4%, ou fè 4%. Men lè w fè day trading, wi, lo ou ap ogmante plis, ok? Risk ou li menm ap ogmante plis tou, men sa pèmèt ou pase plis tan devan ekran. Sa se pou day trading. Twazyèm fòm trading ki gen, stil trading ki se scalping. Scalping se yon fòm komès ki enplike nou pran ti pozisyon, la nou gen pi piti objektif, men se yon pozisyon, se plizyè pozisyon w ap pran pandan menm jounen an. E ou pral pran pozisyon sa yo sou inite de tan ki pi piti tankou 1 minit, 3 minit, sa vle di chak 5 minit ou antre nan yon pozisyon, chak 5 minit ou fèmen yon pozisyon. Ou fèmen menm pozisyon an. La, ou gen risk ou ki plis elve tou, ok? Ou pase mwens tan sou mache a, men enkonvenyan ki gen, ou gen risk ou ki plis elve. Ou pran pi gwo lo pou ke w al chèche plis pwofi tou nòmalman. Lòske ou fè scalping, enkonvenyan ki kapab genyen tou, se evènman ekonomik yo ki kapab enpakte mache a, ki kapab pèmèt ke ou, lòske ou antre nan pozisyon sa, ou pèdi. Ou pèdi rapid, nòmalman. Paske bouji ke ou pral pozisyone sou yo a, swa yo dire 1 minit, swa yo dire 3 minit, oubyen swa yo dire 5 minit. Men, lòske ou pozisyone tou, ou pase mwens tan devan ekran. pa rapò avèk day trading, paske ou gen dwa chwazi byen pandan 15 minit la, ou pran 2, 3 pozisyon, apre sa, ou soti, ou regle lòt aktivite ou, nòmalman. Men, si ke ou menm ou fè scalping, li mande tou pou deja gen yon eksperyans, devlope yon vrè konpetans nan trading pou ke ou menm ou kapab metrize evolisyon mache a byen pou ke ou menm ou fè swing trading. Nan 3 fòm trading sa yo, tou le 3 enpòtan. Pa bliye ke m te di w, nan avan, gen 3 faktè ki enpòtan. Selon tan ou, selon pèsonalite ou, selon apwòch ou tou, ok, ou pral chwazi nan 3 fòm trading sa yo, kisa k ap meyè pou ou menm. Nou menm, sou chanèl la, nou pral baze plis pou nou montre w, ebyen, ki estrateji n ap itilize ki se swing trading nan. Atravè swing trading nan, n ap montre w kòman ke ou menm ou kab kreye libète de tan an, pase mwens tan devan ekran, genyen tan pou ke ou menm ou devlope konpetans ou nan yon lòt domèn, non pa sèlman an trading. Mwen raple ke lòske m te kòmanse nan trading, mwen pa t kapab vrèman chwazi, fè yon chwa, nòmalman. Akoz m pa t gen ase konpetans nan domèn nan, akoz m pa t byen fòme tou nan domèn nan, li te vin rive yon moman m fè scalping, li te vin rive yon moman mwen fè day trading, yon moman ke m fè swing trading. La m poko kapab oryante m trè byen. Ebyen, vi ke m pa t konn ki kote pou ke m, ki fòm trading ke m te chwazi tou, sa te vin rive pafwa m pèdi anpil kòb. M pèdi anpil kòb atravè pozisyon ke m konn pran yo. Paske m gen dwa pozisyone pou scalping, pou m vann. Epi, lèske m pozisyone pou m vann nan, grafik la gen dwa ta pral desann pou mwen, men li gen dwa korije. Men si toutfwa m te fè swing trading, m vin remake ke si m te fè swing trading, pozisyon m te pran an, ki se vann nan, se te la pri a li menm li ta prale. Si m te fè swing trading, li ta pi bon pou mwen. Yon fwa ke m kòmanse devlope konpetans mwen nan domèn nan, m vin jis oryante m nan swing trading, sa pèmèt ke m pase mwens tan devan ekran, epi m fè lòt biznis, sa pèmèt ke m evolye, avanse plis tou, nòmalman, atravè trading. Chak moun, ebyen, chak apwòch sa yo, yo diferan. Ou menm ou kapab chwazi fè scalping, sa li depan de ou menm. Ou kapab chwazi fè tou day trading, sa pral depan de tan ou, de pèsòn, moun ke ou ye a, e osi de apwòch ou sou mache a e konpetans ke ou menm ou genyen tou. Men nou menm, atravè, ebyen, fòmasyon ke n ap ba ou, n ap plis oryante ou vè swing trading, ki ka pèmèt ke ou menm ou kreye. Paske lè w fè trading, se pou kreye, se pou libète de tan, nòmalman. Ganye plis, ok, epi kreye yon meyè stil de vi. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou ke w kapab toujou rete enfòme de chak leson ke n ap pataje sou chanèl la. Si w gentan abòne tou, ebyen, ekri m nan kòmantè a si ke ou deja gen eksperyans nan trading, ki stil de trading ke ou menm ou fè. Si ke ou menm tou, ou poko gen ase eksperyans, ekri m nan kòmantè a, nan 3 fòm trading sa yo, ki sa nan yo ke ou menm ou pral itilize. Mwen ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt leson. Tchaw, tchaw.